Mezanmi, moun ki fèmen fwontyè Ayiti a, kontinye fèmen l, pa kite yo ouvè l, menm pou yon segonn. Paske moun isit yo pa kite nou viv, yo pa ban nou souf. Maten imigrasyon nan mouda w, aprè midi imigrasyon nan mouda w, aswè imigrasyon nan mouda w. Si w gen ti biznis ou pa ka al vann, ou fè pitit nan tè a. Nèg yo pa ba pitit yo papye, yo di ke timoun yo se extranjero. Hein? Yo di pitit yo, pitit moun ki fèt, de Ayisyen ki fèt nan tè a se extranjero yo ye, yo pa ba yo papye, sa vle di se etranje nou ye. Lè moun yo pran w, yo jwenn w a timoun yo depòte w, yo antre nan lopital, yo depòte fanm ansent. M al lopital, m wè valè fanm ansent ki chita, yo di yo pap atende yo, sa vle di yo pap ba yo swen. Moun yo akouche nan lakou a, sa pa fè yo ni cho ni frèt. Mezanmi, nou kenbe fwontyè a la. Paske dominiken pa respekte nou, yo bat nou, yo maltrete nou, lè yo kwaze w nan bis, yo pa mande w papye w non, depi otomatikman yo wè se yon moun nwa ou ye, yo nèk pap, yo met men anba gagann ou, mete w, moun gen biznis yo isi, ou pa ka fonksyone isit la. Ou gen biznis men ou pa ka al vann, imigrasyon nan mouda w, e fò w peye kay chak mwa. Fò w peye kay chak mwa, dlo nan mouda w, entènèt nan mouda w. Se Ayisyen yo fè anfèmen kay pi chè isit la, Dominiken an gentan nan peyi l. Pifò gen kay, sa ki anfèmen kay yo pa anfèmen yon kay pi mal pli plis ke 5000 peso pou ou non. Se ti kay pi ba pri. Mezanmi sa jenès ayisyen fè? Nou nan peyi nou nou pa ka viv. Nou nan peyi nou nou pa ka viv. Y ap bat nou, y ap kidnape nou. Men nou deyò nou pa ka viv. Imigrasyon nan mouda nou. Maten an m leve pou m al vann ti penitans mwen, pou m al livre afè m. M pa ka fè livrezon paske tout kote w pase imigrasyon nan mouda w rèd chèch. E peyi pa m pa bon. Isi a omwen w ka viv ou mye. M pa moun pa vin di m tounen Ayiti paske Ayiti nan mouda w pi mal. Imajine w ou al Ayiti ou gen pitit, lekòl tèt nèg. Omwen isit la menm lè ou se etranje, pitit ou ka al lekòl isit la. Yo ba l aksè a edikasyon, l ka al lekòl nan lapè. Kisa n ap di? Dirijan k ayisyen, dirijan k Ayiti yo, kisa n ap di? Isit la gen anpi jèn, kisa n ap di? Jèn yo pa ka soti, yo pa ka al travay, fòk yo peye kay, fòk yo manje, imigrasyon nan mouda nou 24 sou 24, nou gen timoun pou n ba l manje. Anmwey, anmwey pou gouvènman ayisyen, anmwey! Anmwey paske nou fò nou bezwen viv isi a omwen nou jwenn ti mwayen pou nou degaje nou isit la yo pa baw papye non mezanmi viza lè yo baw l fòk ou tcheke l chak mwa wi e pou tcheke l son pakèt kòb fò gen kòb machin pou ale sou fwontyè yo pa baw tcheke l isit la e viza chak mwa sendomeng gen viza se sèlman pou ayisyen wi paske lè lòt nasyon ap rantre isit la se mezi w frè 80 dola ameriken yo peye sèlman wi. Hein?